Y ap mache kraze brize. Sa fin koupe tout pye bwa, pa wè y ap kache lespwa. Gen lòt ki pa apresye l. Plezi fè yo gaspiye l. Ti kout ti krak y ap rale pou fè kòmsi y ap vole. Poutan si w remake ou ta dwe Byen, bonjou, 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 bonjou Ayiti, bonjou lemond, bonjou tout zanmi, bonjou kèlkanswa kote w konekte nou maten an. Donk, se yon plezi, wi, la, pou ke nou rantre lakay ou maten an. Donk, nou salye tout zanmi ki abò, ki deja avèk nou. Donk, pa bliye li fè 5 è ak 32 bòn minit. Nou salye tout zanmi enpe patou. Donk, se yon plezi maten an pou ke nou leve nan moman espesyal sa, an priyè matinal. Donk, nou salye tout zanmi ki konekte nou, kèlkanswa kote w ye. Bonjou Ayiti, bonjou lemond, hein? Se lavi, hein? Donk, pa bliye jodi a se 11 jen 2022, donk li fè 5 è 33 bòn minit. Donk, se yon plezi donk pou nou avèk ou maten an pou nou pote moman espesyal sa lakay ou. Ou menm kèlkanswa kote w ye, ou menm k ap prepare pou al travay, ou menm osi k ap sot travay, ou menm ki kouche lakay ou, ou menm ki lopital la. Donk, se yon plezi pou nou antre lakay ou maten an pou ke nou kapab pote priyè espesyal sa lakay ou, priyè bakòp sa. Donk, kèlkanswa kote w ye, donk, se yon plezi pou ke nou avè w maten an, wi. Se lavi, wi, la. Bonjou, bonjou, bonjou tout moun, bonjou. Ou ka imajine nou antre lakay ou avèk yon gwo chalè maten an. E n ap mande w kòman w te dòmi, kòman w leve. Nou pa la gras de Dye, nou dòmi, nou leve trè byen. E avèk Jezi, kòman w leve maten an ou menm, kòman w leve, kòman w santi w, kòman w leve. E Bondye te pale ansanm avèk pwofèt Jeremi, li te pale avè l, li te di pwofèt Jeremi, depi nan vant manman w, mwen te deja chwazi w, mwen te retire w kòm pwofèt mwen. Bondye te di pwofèt Jeremi, vini m voye w. Jeremi te di, Senyè, se timoun mwen ye, mwen pa konn pale. Bondye te di Jeremi, pa di se timoun ou ye. Epi li te lonje men l, li te manyen bouch pwofèt Jeremi, li te di pwofèt Jeremi, m manyen bouch ou, depi kounye a, m ba w lòd pou derasinen, pou koupe, pou plante, tout sa w vle. Maten an pa di ou pa ka, ou pa santi w ka leve pou beni Senyè a paske ou dòmi ou leve. Mwen menm si m dòmi m leve se yon gras Bondye fè m, se yon favè m pa merite. Si m leve la m poko tande move nouvèl de fanmi m, se yon gras Bondye fè. Paske gen moun ki t al dòmi menm lè ansanm avè m ki pa leve maten an. Gen moun se nan tiwa mò, gen se nan oksijèn yo ye, gen ki gen yon sewòm nan bra yo ki enkonsyan maten an k ap rache l. Tout, tout, tout bagay. Ou menm ki leve maten an, ann di Bondye mèsi, ann ba l, ann fè lwanj li, ann ba l glwa, lonè, li menm sèl merite. Ann nou priye Bondye maten an. Bondye beni nou. Ou menm Bondye bay lavi maten an, leve men w anlè donk pou di Bondye mèsi maten an. Donk balanse men w anlè pou di Bondye mèsi paske si jiska mentnan an souf vi a, souf de vi a li nan ou toujou se yon gras hein, se lavi hein. Enben an nou lapriyè non, ou konnen an tout choz donk fòk ou lapriyè nan tout sa w ap fè fòk ou lapriyè le Senyè donk afen ke tout sa w ap fè kapab soti byen a la glwa de Dye. An nou lapriyè hein. Senyè, nou beni non w, nou egzalte non w, nou rann ou aksyon de gras e nou mande w padon, Seyè, pou tout sa nou fè ki pa bon devan w. Nou di w mèsi, Seyè Dye, paske ou pèmèt nou dòmi, nou leve. Se yon gras, se yon favè ke nou pa merite ou fè nou. Gen nan nou ki t al dòmi yè swa, Seyè Dye, ki pa leve. Gen ki pase tout nwit lan, ki t ap dòmi, ki pa dòmi, Seyè Dye, ak yon doulè atwòs. Seyè Sentespri, men nou pa t panse si nou t ap leve maten an. Se pa 1, 2 tantativ dyab la pa fè pou nou pa leve maten an. Men piske ou se Dye de konpasyon, Dye de mizèrikòd, nan amou ou gen pou nou, ou pèmèt nou leve maten an, nou beni non w, nou egzalte non w, nou rann ou aksyon de gras e nou di w mèsi. Senyè, maten an, men priyè sa ki pral fèt, tout sa ki va di yo, se pa nou menm ki pral di yo, men se ou menm menm ki pral di yo, tout sa k va fèt yo, va fèt anba dikte w, Sentespri. Se konsa nou priye w dans le nom précieux de Jésus Christ. Amen. Amen. Enben, rapidman, an nou antre nan som ke nou gen pou maten an. An nou antre dirèkteman nan som ke nou gen pou nou li ansanm maten an, à la gloire de Dieu, hein. Se lavi, hein. Ankò yon fwa, bonjou tout moun. Pran Bib ou, nou pral li ansanm. N ap li Som 30. Ki som? N ap li Jeremi 33, e vèsè Vèsè 3. Non, ann fè som nan avan, nou gon som avan. N ap li Som 46. Som 46, egzakteman. Som 46. Ou genlè gen memwa pase m wi. Som 46. Pran Bib ou, nou prale ansanm. Li Psaume 46 à la gloire de Dieu. Tout zanmi ki deja anba live la, nou salye w. Som 46, ann ale. Se Bondye ki tout nou. Pou chèf sanba yo, se yon chante pitit Kore yo pou yo chante tou dousman. Se Bondye ki tout pwoteksyon nou. Se li menm ki tout fòs nou. Li toujou pare pou ban nou sekou lè nou anba tray. Se poutèt sa, nou te mèt wè tè a ap tranble. Nou te mèt wè mòn yo ap chavire tonbe nan mitan lanmè, nou pa bezwen pè anyen. Nou te mèt wè lam lanmè yo move, y ap kimen, jouk mòn yo rive tranble lè lamè a ap frape sou rivay la, nou pa bezwen pè. Gen yon gwo dlo larivyè k ap koule pou fè kè moun kontan nan lavil Bondye a. Sèl kote ki apa nèt pou Bondye ki anwo nan syèl la, Bondye nan mitan lavil la, lavil la pap janm brannen. Depi granm maten, Bondye ap pote l sekou. Moun lòt nasyon yo ap bat kò yo. Chèf gouvènman yo pran lèzam, Bondye fè tande vwa li. Latè pran tranble. Senyè a ki gen tout pouvwa a la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou n kache. Vini wè travay Senyè a. Gade ravaj l ap fè sou latè. Se li menm ki fè yo sispann fè lagè toupatou sou latè. Li kase banza yo, li kase frenn yo debout. Li boule tout cha yo nèt. Li di, Rete la. Sispann goumen. Konnen se mwen menm ki Bondye. Se mwen k ap domine sou tout nasyon yo. Se mwen k ap domine sou latè, sou tout latè. Senyè ki gen tout pouvwa a la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou n kache. Amen wi. Pawòl Senyè. Yes. Ankò yon fwa nou salye tout moun maten an, nou salye tout zanmi enpe patou, donk kèlkanswa kote w ye, kèlkanswa nan andwa ke w leve, donk nou salye w maten an. Bonjou Lafrans, bonjou Kanada, bonjou Etazini, bonjou Chili, bonjou Brezil, bonjou Repiblik Dominikèn, kèlkanswa kote w ye, tout zanmi Lagonav nou yo, donk nou salye w. Zanmi Pòtoprens yo, nou salye w. Gen anpil zanmi k ap swiv nou Pòtoprens, donk nou salye w maten an. A la glwa de Dye. Enben, nou prale rapidman paske l deja fè 5 è 40 bòn minit. Donk, fò n di byen lè a brè nou wi. Donk, nou prale rapidman. Donk, nou gon tèks ke nou konsidere maten an ki se Jeremi, chapitre 33, le vèsè 3. Se tèks sa ke nou va li ansanm e se sou li ke nou va medite ansanm la parole de Dieu maten an. Donk, ann ale, ann ale rapidman. Jérémie chapitre 33, le verset 3, hein. Jeremi 33, vèsè 3, Rele m, m a reponn ou, m a fè ou konnen yon bann gwo bagay, yon bann mèvèy ou pa t janm konnen. Donk, sijè ke nou gen ansanm maten an pou ke nou kapab trete oubyen debat ansanm, oubyen pou nou pale otou de li. Donk, li di ke sousi lavi ka chifonnen w, men pwomès Bondye gen sou lavi w ap akonpli kanmenm. Amèn wi. Èske w la? Èske w la maten an? Li di, sousi lavi ka chifonnen w, se vre, men pwomès Bondye gen sou lavi w ap akonpli kanmenm. Donk, mes bien-aimés dans le Seigneur, nou deja an reta. Nou pa pral tèlman fè etalaj sou Jeremi. Donk, ou konnen Jeremi se yon pwofèt. Donk, ki t ap grandi, donk, ki te gen pwomès Bondye sou li. E pandan Jeremi nan prizon, m kwè ke Bondye ta pral pale a Jeremi, menm jan w ap wè nan Jeremi chapitre premye, Jeremi chapitre 3, li pral di, Letènèl pale ankò a Jeremi. Donk, Bondye pral di avèk Jeremi, donk, ou pa bezwen pè, sèlman envoke m, e non sèlman m ap reponn ou, e m ap montre w dè choz ki kache, bagay ke w pa t janm konnen, bagay ke gran papa w, gran grann ou pa t janm rekonèt, mwen menm m pral revele w yo, m pral fè w, m pral fè w viv yo. Mes bien-aimés dans le Seigneur, donk, nou gen yon egzanp ki trè klè. Wè se ke, a chak viktwa, li gon, kòman m ta di sa, li gon pèn. Chak viktwa ke w pral genyen, ou gon soufrans ke w te andire avan sa. Èske w la avèk mwen? Donk, se sa k fè nou pral pran egzanp Ann avèk ou. Donk, Ann nan pwogram Bondye. Ann nan pwomès Bondye. Ann, Bondye fè Ann yon pwomès. Donk, kite m di w yon bagay, gen anpil moun ki panse ke piske yo gen mo Bondye sou vi yo, yo p ap soufri, se pa vre. Donk, se lè sa w ap soufri. Se lè w gen mo Bondye, lè w gen pwomès Bondye sou lavi w, e lè sa w soufri plis wi. Se sa k fè w ap wè yon moun ki plis priye, se moun ki plis pèsekite. Men yon moun ki pa priye, yon moun, ou konprann, yon moun ki p ap li Labib, yon moun ki p ap jene, w ap wè moun sa a, ou konprann, Tout bagay fasil pou li, dòmi alèz, ou konprann, li alèz. Lè dyab la vle peze l tou, li peze l. Donk, se sa k fè m vin di w maten an, lè w gen pwomès Bondye sou lavi w, donk se pa pou di otan ke ou p ap konnen de pwoblèm, ou p ap konnen de sitiyasyon, ou p ap konnen de dlo nan je, ou p ap konnen de desepsyon. Okontrè, gen de desepsyon ladann menm, se anndan desepsyon an Letènèl pral pran w pou l fè pwomès li yo akonpli. Èske m gen moun ki konprann sa m ap di a maten an? Ou konn wè dèfwa, Bondye konn fè yon pwomès, ennan pase l pa akonpli, dezan pase l pa akonpli, twazan pase l pa akonpli, poutan w anndan pwomès la, Bondye ap fòme w. Èske w la avèk mwen? Bondye ap fòme w andedan pwomès sa. Donk, mes bien-aimés dans le Seigneur, maten an, kite m pran egzanp Ann avè w rapidman. Donk, Ann gon pwomès sou lavi l. Bondye fè Ann yon pwomès. Bondye di Ann, ane pwochèn, lè konsa, m ap ba w yon kado. Èske w la avèk mwen? Èske avan Ann, avan kado a rive jwenn Ann, Ann pa soufri? Anpil. Ann tèlman soufri, ki moun ki pral bay Ann dènye imilyasyon? E kite m di w yon bagay maten an. Sakrifikatè a. Kite m di w yon bagay maten an. Ou konnen gen pwoblèm ou ladann ki poko rezoud, se paske moun, dènye moun ki pou imilye w la, ou poko rive sou li. Èske w konprann sa m ap di a la? M pa kwè gen moun ki konprann. Si w konprann sa m ap di a la anba live la, di pastè m konprann. Donk ou konnen gen de sitiyasyon ladann, Bondye poko pale nan sitiyasyon an. Dènye moun ki pou ba w dènye imilyasyon an, li poko rive sou ou. Dezyèmman, gen de sitiyasyon ladann, se pa paske Bondye bliye w non, men Bondye vle pou w raple l. Èske w la avèk mwen? Bondye vle pou w raple l sa l te di w la. Menm jan Ezayi pral di, Senyè, ou sonje w te di m w ap fè tèl bagay pou mwen. Li di, Ezayi vin fè Bondye raple l de sa l te di l ap fè a. E sa k fè, gen bagay Bondye di l ap fè pou ou, se pa rete imobil, se pa rete san w pa di anyen, se pa rete san w pa lapriyè, se pa dekouraje pou dekouraje. E pandan m ap di w sa, gen moun ki nan pwomès Bondye ki dekouraje. Gen moun ki tèlman dekouraje yo bay vag. Gen moun ki bay, gen moun ki lese, ki kite sa. Donk, poukisa? Se paske yo pa gen pasyans. E sa k fè m ap di w ke lè w nan pwomès Bondye, fòk ou gen pasyans. Èske w la avèk mwen? Depi w nan pwomès Bondye, fòk ou gen pasyans. Si w pa gen pasyans, an verite, se pa, se yon pitit ou, oubyen se yon fanmi w, oubyen se pitit pitit ou k ap jwi pwomès sa. Menm jan avèk, ki sèvitè sa? Donk, li pa ka, ann pran egzanp, Moyiz. Bondye fè Moyiz yon pwomès. Èske w la? M poko fin arive sou Àn. Bondye fè Moyiz yon pwomès. Bondye di Moyiz, monchè, men pèp la. Monchè, m pwomèt ou, w ap rive Kanaran. Se sa k fè nou pran yon gwo tèm la, wi. Se yon gwo sijè n ap debat la. Donk, gen moun ki gen pwomès Bondye sou lavi yo, yo menm ankò yo devye pwomès sa. Yo pa ka tann. Yo pa ka, non sèlman yo pa ka tann, e yo awogan. Ògèy. Ògèy, ògèy konn fè pafwa ou konn devye pwomès ke Bondye fè sou lavi w. Donk kite m di w yon bagay, mes bien-aimés dans le Seigneur, lè w anba pwomès Bondye, ou se yon moun ki rafine. Ou konprann? Ou se yon moun ki soup, w ap veye. Èske w la avèk mwen? W ap veye, menm jan pastè nou toujou di, w ap veye anwo, w ap veye anba. Èske w la avèk mwen? Dèfwa tou, ou konn nan pwomès Bondye, pwomès la poko akonpli sou lavi w. Se jan Bondye wè w ye tou wi. Èske w la? Se jan, se. Se jan. Fason li wè w. Paske si l kite pwomès la akonpli sou lavi w konsa li pa pèdi w. E sa k fè gen moun ou ap wè la, ke Bondye jis fè yon jès avèk yo. Ann pran yon egzanp, ann pran yon egzanp. Donk, ou potko gen machin, ou te konn leve byen bonè w al legliz, pa vre? Depi 5 è w leve w al legliz. Ou la avèk mwen, ou pran fanmi w, ou fè yo leve depi bonè, donk y al legliz, y al adore Bondye. Rapidman, Letènèl fè yon jès avè w, li fè w kado machin. Kounye a, piske ou konnen ou gen machin, ou konprann, ou pa pral pran taksi ankò, ou pa pral apye ankò, ou kòmanse diminye nan leve bonè a. E gen de lè menm legliz la ou pa ale menm. Non sèlman dèfwa menm legliz la ou pa ale, dèfwa ou konn fè pwogram pa w menm. Gen, mwen m ap di w sa, e bagay m konn viv wi. Gen moun dimanch maten al fè pwogram pou l al pou l al nan lanmè a fanmi l wi. Enben se konsa ou ka konn rete tou, ou wè machin nan ap an pàn, w ap di bon, machin nan te la byen pwòp sa l genyen. Enben, gon bagay m souvan di, gen moun Bondye poko beni yo, se pa paske, se pa paske Bondye mechan, se pa paske Bondye pa vle beni w, men se paske Bondye wè si l beni w l pèdi w. Èske w la? Èske w konprann sa m ap di w la? Si l beni w, li pèdi w. Men gen moun, frè m nan, Bondye beni l la, monchè, l ap ret lakay Bondye l la. L ap rete dousman lakay Bondye, se kòmsi l potko gen anyen. Se kòmsi Bondye potko beni l menm. Li tèlman l rete anba soumisyon, anba otorite Bondye. Donk, menm jan m sot di l la, donk, Bondye pwomèt Moyiz, li di Moyiz ke, Donk, w ap antre Kanaran avèk pèp la. Donk, men premye kote Moyiz pral kòmanse fè Bondye deside l oubyen, paske gen moun frè m nan, Bondye konte sou li. Èske w la avèk mwen? Depi w nan pwomès Bondye konte sou ou. Bondye konte sou ou. Èske w la? Menm jan avèk sèvitè a, sèvitè Jòb. Bondye p ap dakò pèdi w, depi w nan pwomès li p ap dakò pèdi w. Èske w konprann? L ap pran tout fòm pou l delivre w. Menm jan avèk sèvitè Jòb. Bondye met konfyans li nan li. Epi, li di Satan, ebyen, ale. Donk, rapidman, Bondye di Moyiz, pale ak woche a. Kisa Moyiz fè? Li frape woche a. Kisa sa ye? Dezobeyisans. Dezobeyisans, ògèy. Èske w la avèk mwen? Donk, chak moun, donk, ki nan pwomès Bondye, oubyen Bondye, Bondye, ou gon pwogram Bondye sou lavi w. Donk, Bondye pale avè w. Sa Bondye di w fè a, se pa li w fè. M p ap ba w manti, kategorikman, se retade w retade pwomès la. Èske w la avè m? Se pwomès Bondye ke ou mete an reta. Men Àn t ap priye, donk, li gen pwomès Bondye sou lavi l. Bondye di Àn, ou pa bezwen pè, Àn, ane pwochèn, lè konsa, m ap ba ou sa ke ou mande m nan. Donk, Àn te toujou rete konstamman nan lapriyè. Okontrè, Labib di ke Àn, li priye plis. Èske w la? Gen moun ki panse ke piske Bondye fin fè l pwomès, a, l bay vag, Bondye gentan pale, a, ou pa bezwen enkyete w. Konsa tou, gen moun ki konn konnen l fin sove, li pa priye ankò non. Èske w la avèk mwen? Gen moun ki konn konnen. Non, se pa konnen l fin sove non. Dèfwa lè Bondye ba l yon ti kal nan sa l te di l t ap ba li a, li konnen l jwenn tout. Li konnen l jwenn tout. Epi li tou bay vag. Li vag, li vag. Ou konprann? Epi e la Satan pral tann li an, Satan pral bwè sa Bondye te ba li a. Nan feblès li. Ou la avèk mwen? Gen moun ki panse ke, monchè, a, pou jan mach mwen ak Bondye, bon, Bondye, menm Sentespri konn vin di moun sa, monchè, ou se yon moun ki sove. Ou nan piske l konnen l sove, l ba l vag. Enben, se la tou, nan fot ke l fè a, se sa k fè Bondye pral retade, Bondye pral, ou pral gen yon espri reta ki anvayi ou tou. Donk, nan lè pou pwomès sa ta akonpli, donk l ap pran di tan. Donk, Àn te toujou rete konstamman dan lapriyè, nan prezans Bondye. Se sa k fè, pandan Àn pral rantre, alò, lè Àn wè lè ap mache sou li, bon, sa konn dwòl dèfwa, wi. Monchè, ann pran yon ti poz, paske sa m pral di la la, nou ap antre nan gwo pwofon la, ou konprann? Sa konn dwòl dèfwa, lè Bondye fè yon pwomès epi lè a poko janm rive, ou konprann? Dèfwa ou konn rete papa ou dekouraje, wi. Ou la, ann ale. Ann pran yon ti poz, n ap tounen. Annou pote kole pou pwoteje l. Oh, se lavi. Sa ki pa respekte l, y a mache kraze brize. Sa fin koupe tout pyebwa, pa wè y ap kache lespwa. Pa bliye ou sou bakòp lapriyè, donk nan priyè matinal, donk se yon moman trè espesyal. Donk ankò yon fwa nou salye tout zanmi ki avèk nou, ou menm ki konekte nou enpe patou. Donk se yon plezi donk pou ke nou avèk ou maten an pou nou pote moman espesyal sa lakay ou. Pa bliye n ap pale otou de tèks sa ke nou jwenn nan Jeremi chapitre 33, le vèsè 3 avèk sijè sa ke ki di sousi lavi ka chifonnen w men pwomès Bondye gen sou lavi w ap akonpli kanmenm o non de Jezi Kris de Nazarèt. M pa konnen ki pwomès ke Bondye gen sou lavi w. M pa konnen kisa Bondye te di w. Men san nil dout chak moun, chak moun ki se kretyen donk ou gon pwomès. Bondye fè w yon pwomès. Bondye ap di w yon pawòl kanmenm. E m ap di w sa kategorikman, depi w wè ou se kretyen, Bondye pa di w yon mo menm, ou mèt al kot Bondye. Èske w la? Depi w wè Bondye pa di w anyen, paske ou pa pitimi sangadò. Depi w pran Jezi, ou pa pitimi sangadò. Bondye te di w yon mo kanmenm. Donk, se sou mo Bondye te di w la, se lè la l pral beni w, se lè w pral reyisi, e se la tou ou pral atenn tout destine w yo. Èske w la avèk mwen maten an la? Donk, men, byeneme dan le Seyè, se sa k fè li enteresan, donk, pou kontinye, paske se menm jan. Lè w gen yon pyebwa, ou plante yon ti pyebwa. Ann pran egzanp, nou, ou plante yon ti pye piman. Donk, pou l kontinye ba w piman oubyen pou l donnen, sa ki sa w fè? W ap toujou wouze li, ou toujou pran swen li. Si w wè yon ti raje oubyen si w wè yon ti chini rantre nan fèy li, pou manje fèy li, rapidman, ou tiye ti chini an. Èske se pa sa? Ou tiye chini an, poukisa? Paske ou bezwen pou ti pye piman ba w piman. Ou bezwen pou l donnen. Se menm jan an, Donk, pou fè, toujou fè agrandi pwomès Bondye nan lavi w, fò w toujou lapriyè, fò w toujou li Bib ou, fò w toujou veye anwo, veye anba. Men byeneme dan le Seyè, donk menm jan nou sot sou egzanp avèk ou la, donk pandan Àn rantre, paske lè Àn wè pwomès la poko rive, epi lè ap mache, pwovèb la di ke lè l pral jou, li toujou pi fè nwa. Ebyen, lè Àn wè lè l ap mache sou li, Èske w la avèk mwen? Lè y ap mache sou li, Àn poko wè, ou konprann? Àn poko wè pwomès Bondye akonpli sou lavi l. Monchè, Àn kòmanse. Monchè, gen de fason. Pandan m ap di w sa, ban m rapidman chanje, ban m rapidman chanje, ban m chanje, ban m chanje adorasyon sa oubyen ban m chanje mizik sa pou ou rapidman. Paske nou, ban m chanje. Trè byen. E, gen fason, papa, ou wè lè y ap mache sou ou. Epi, sa k dwòl la, anpil dèfwa, ènmi an konn ap tann echèk ou. Ou konprann? Advèsè oubyen ipokrit yo konn ap tann lè pou tonbe. Poutan, yo pa konn ki lè Bondye ap leve w. Youn nan bagay mwen renmen nan Bondye, gon kote l dwòl tou wi. Bondye toujou ba w sipriz. Paske lè tout bagay la parèt, ou pa wè, ou pa wè si pou fè monte, si pou fè desann. Se lè sa Letènèl li menm li pale. Èske w la avèk mwen? Se la Letènèl li fè aparisyon l. Enben, lè Àn pral pran dènye imilyasyon l nan men sèvi, nan men pastè l, nan men bèje l, sakrifikatè Eli. Eli di Àn, Men, granmaten sa a, ou pa ta vin pase kleren w nan la non. Ou ta vin lakay ou. Men, ban m di w bagay, ban m di w bagay, ban m di w bagay, ban m antre nan pwofon avèk ou. Lè w anba pwomès Bondye, youn nan bagay k ap delivre w se sajès ou avèk imilite w wi. Èske w la avèk mwen? Se imilite w k ap pèmèt ke Bondye li pale plis, li kanpe nan dosye w la wi. M p ap ba w manti, jounen jodi a gen moun frè m nan ki t ap salanbe pastè a. Èske w la? E pa manti non. Wi, gen moun, non, li klè wi. Gen moun ki t ap di pastè sa menm ou pa respekte moun, pastè sa menm ou pa sesi ou pa sela. Poutan frè m, gen de repons yon moun ba ou, se Bondye menm k ap teste l wi, ki voye teste w wi. Paske, pa bliye, lè w gen yon vant fè mal, vant la fè w mal, epi menm malgre w pran medikaman, ou wè vant fè mal sa toujou ap fè w mal. Gen de medikaman ou konn pran, vant la pi fè w mal wi. Ou la? Gen moun ki konn gen yon vant fè mal atè woule wi. Èske w la avèk mwen la? Gen moun ki konn gen yon vant fè mal atè l woule. Enben, m vin di w wè, lè w wè vant la plis fè w mal la, ou mèt konnen se disparèt li pral disparèt. Enben, m vle di w ke lè w wè moman yo vin pi nwa sou wout ou, lè w wè ou pa ka manje a, Gen moun frè m nan, Bondye tèlman ap epwouve l, menm yon sachè dlo l pa ka achte pou yon dola non. Ou konprann sa m ap di w la la? E sa k fè, anndan pwomès Bondye, donk imilite a l konte anpil, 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 anpil. Imilite a konte anpil. E sa k fè, li enpòtan, lè w nan pwogram Bondye, se pou w mande Bondye espri dimilite, se pou w mande Bondye anpil imilite, donk anpil sajès, pou ke ou kapab toujou rete nan liy nan. Gen moun frè m nan ki konn fè kòlè k soti nan liy nan wi. Gen moun bon, Pandan lè a pral rive. Gen moun, bon, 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 m di sa. Gen moun Bondye pote benediksyon an pou yo menm, lè Bondye rive li pa jwenn yo nan plas yo non. Ou la avèk mwen la? Gen moun Bondye pa jwenn yo nan plas yo, kote Bondye te kite yo a, nan liy Bondye konnen yo te ye a. Bon, Bondye pa jwenn yo nan plas yo. Enben, lè sa a, ou menm ou pral plenyen, ou pral di a, Bondye pa renmen m vre. Ebyen, sa k fè li di sa nan Jòb, m pa sonje Jòb konbyen, Bondye di, pale ansanm avèk Satan, li di l kote l soti, li di l sot pwomennen toupatou sou latè. Paske pandan setan legliz la reyini, epi Satan menm nan ap pwomennen, l ap gade moun ki pa vin legliz yo, li menm pou l al pran plas yo, l ap make pwen pou yo. Egzakteman, l ap make pwen pou yo, menm jan lide n toujou di l, Pastè Jòb toujou di sa. Donk, se sa k fè, lè w wè ou nan pwomès Bondye, pa kite yon vigil pase. M pral di w premye bagay ènmi an pral fè. Nou pral fini la. Premye bagay ènmi an pral fè, donk, pou fè pwomès la pa akonpli nan lavi w, li mete yon espri de dekourajman nan ou. Èske w la? Ou poko konn wè kote dyab la ap bay moun revelasyon? Pou l fè w santi sa Bondye te di w la se pa vre? Ou konn fin fè yon revelasyon, Bondye montre w l ap delivre w, epi li menm li vin ak yon lòt bagay. Li vin kontredi sa w te wè. Pou l montre w ke sa Bondye te di w la se pa vre. Se sa k fè li enpòtan. Ou wè pandan w anba pwomès Bondye, li trè enpòtan. E pou, paske, pandan m ap di w sa tou, e dyab la konn pote fo pwofesi tou wi. Wi, pandan w anba pwomès Bondye, fò w veye pou w tande, lè se vwa Bondye ki pale oubyen lè se vwa dyab la ki pale. Paske dyab la frè m nan li pap jwe avè w. Li pa vle pou mwen avè w nou reyisi. Donk plan Bondye pou mwen avè w, se pou nou fè siksè, se pou nou reyisi. Men plan ènmi an pou nou avè, e pou nou trennen wi. Ou konprann? Se pou a kwi nan men w pou w ap mande charite, oubyen pou w pa janm santi bon, pou w pa janm met yon bon soulye, yon bon kostim, yon bon rad sou ou non. Èske w la avèk mwen? Sa fè l toujou enpòtan pou w veye. Pou w veye, paske ènmi an l ap drese tout, l ap taye tout ti, l ap antre nan tout ti detay. Ou konprann? L ap antre nan tout ti detay. Enben, ou konn al legliz bonè. Ou konprann? Ou al legliz bonè. Ou konn kisa dyab la fè? Li fè santi l, menm lè w fin abiye a, rad sa pa fè w byen. A, monchè, rad sa, ou pa santi bon. Menm lè, ki lè w konnen w pral santi w konfòtab? Lè w wè tout bon w vre. Hein, la sè Woodline, bon, sè Woodline, Bondye beni w wi la. Bondye beni w sè Woodline. Ki lè w konnen dyab la pral fè w konprann ke li pral, se lè w menm ou pa, se sa k fè li mande ke espri dentèlijans la, donk chak kretyen ou dwe gen lespri de lentèlijans, donk pou w kapab konprann èske sa se vwa dyab la, èske sa se vwa Bondye. Donk mè byeneme dan le Seyè, pa bliye maten nou t ap pale otou de tèm sa ki di ke sousi lavi ka chifonnen w, men pwomès Bondye gen sou lavi w, l ap akonpli kanmenm. M pa konnen ki pwomès Bondye gen sou lavi w, m pa konnen kisa Bondye te di w, men maten an m mande w, se pou toujou renouvle, se pou toujou awoze sa bouch Bondye te di w. Pa bliye sa Bondye di ak bouch li, men l toujou la pou l akonpli l. Donk nou t ap pale otou de Frè Nesly, Bondye beni w frè Anelion, Bondye beni w zanmi m, Bondye beni w hein, Bondye beni nou maten an. La sè Wideline, Bondye beni w Senvil. Donk pa bliye, li trè enpòtan etanke kretyen, lè w anba pwomès Bondye, il fo ke w toujou gen sa k rele pasyans. Ou la? Bon, fò n ta retounen a tèm sa a, trè enpòtan. Tèm sa a gon pakèt bagay nou pa gen tan debat sou li. Ou konprann? Trè enpòtan fò n tounen avèk tèm sa a. Donk fòk ou gen pasyans, fòk ou gen anpil imilite. Èske w la? Fòk gen anpil imilite e se la ke Leseyè li menm li pral sisite de pase pou n fini. Gon bagay Bondye di w, gon jan Bondye wè w ye. Li fè Bondye akonpli pwomès la avan lè wi. Wi, paske Bondye pral pale avèk Jeremi toujou nan Sòm 32 vèsè 26 la. Li di Jeremi pa gen anyen ki twò difisil pou l fè. Tout sa w wè ki yon jan parèt difisil devan w, epi pou Bondye se yon bagay ki fasil. Non, enben se dyab la t fè l parèt difisil menm. Paske li di yon ane se yon jou. Se yon jou. Li di kòmsi se yon jou se 1000 an, 1000 an se kòm yon jou pou Bondye. Ban m di w yon bagay, men youn nan bagay mwen m souvan di, genlè fò n fini wi. Youn nan bagay m souvan di, ou wè jodi, ou pa konn demen. Se sa k fè, m ap tou di nou sa etanke kretyen, ou wè lè w wè yon moun, ou pa minimize l tande papa. Moun ou wè k plis imilye l la, moun ou wè k pi ba a, moun ou wè k plis pa sou anyen, se li menm Bondye pral leve wi. E lepli souvan frè, ou konn wè a, men pitit entèl, gwo entèl, se nan gwo lekòl li etidye. E se moun sa pou Bondye beni, e pa vre non. E pa vre. Se sa k fè li enpòtan pou espri dentèlijans, ou dwe gen espri dentèlijans, paske pandan w anndan pwogram Bondye, ènmi an li menm l ap pote afè l. L ap pote koze ba ou, monchè. L ap pote koze. L ap met dekourajman sou wout ou. E l ap fè w santi ke sa bouch Bondye di w la se pa vre. L ap fè w santi ou wè ou menm. Pitit, ou wè ou menm tou, Bondye ka pale avè w. Ou menm tou, Bondye ka fè w pwomès tou. Ou menm tou, pitit, pou eta fanmi w ye, Bondye, e sa k fè m di w veye. Veye, veye. Paske advèsè a l ap wonje otou de nou, donk pou l kapab retire sa bouch Bondye di, oubyen pwomès Bondye li gen sou lavi nou. Pa bliye nou t ap pale otou de tèm sa a, sou si lavi ka chifonnen w, men pwomès Bondye gen sou lavi w ap akonpli kanmenm o non de Jezi Kris de Nazarèt. Enben, se tout sa ke nou te gen pou moman rive. Donk nou pral pliye bagaj, nou pral lapriyè avan menm ke nou ale lasè Senvil, lasè Woodline. M pa konnen kòman w te beni maten an, pataje live la. Donk m sèten ke yon lòt moun kapab beni a la glwa de Dye. Ou menm ki te beni avèk nou anba live la, ou fè m santi ke ou te beni, di pastè ke m te beni. Hein? Ann ale. Si Bondye te konn Kabicha maten an, mwen menm avèk ou, nou pa t ap janm vivan. Paske plan ènmi an gen sou lavi nou, se pa t pou n te vivan. Ann ale, hein? Bondye goumen pou nou anpil. Pou l ban nou viktwa. Bondye goumen pou nou anpil. Pou l ban nou viktwa. Nou merite louwanj, adorasyon pou yo. Glwa se pou ou. Nou merite. Konbyen moun k ap fè louwanj Bondye maten an paske l ba w viktwa maten an, hein? Ou menm ki soti ou rantre son gras hein. Ebyen prepare w non nou pral lapriyè wi la. Prepare w nou pral lapriyè. Sonje m te di w ke m ap toujou di w sa avan w sòti se pou w toujou priye. Enhen menm lè ou ta santi pwoblèm anvayi w mande Lesentespri pou l priye pou w avan w soti. Leve men w anlè epi fèmen je w kite kè w remèsye Lesenyè. Kite kè w direksyone w tande madanm hein. Ou tande frè m sè m. Paske jan lavi sa difisil la. Si se pa Bondye ki gade w, ou ka sot ou pa antre wi. Enhen, Bondye fidèl hein. Humm. Si Bondye te konn David la, kòman sa ta ye wi. Mwen esplike Bondye beni w tande frè m. Se konsa wi sè Wideline. Se sa èlmi an fè frè m nan. Yes. Enben, prepare nou, nou pral lapriyè wi la. Nou pral lapriyè. Jezi merite louwanj, adorasyon se pou yo hein. Yes. Mwen menm dèfwa m konn rete map bay Bondye louwanj ak adorasyon m santi sa yo twò piti. Yo twò piti pou kote Bondye soti ansanm avè m, pou kote li mete m kounye a, e pou kote l ap kontinye al ansanm avè m, m santi adorasyon m yo, remèsiman m yo twò piti. Se youn nan rezon wè nou ta dwe priye la, m santi m ap beni avèk mo yo, pawòl yo, kantik yo. M pa konn si w ap li. E si Bondye pa t te konn kabicha vre, m pa t ap ka leve maten an. Tande, ou se yon gwo bagay ou di la. Se yon sijè ou pran la wi. Ou konnen depi ou pran m ap pale anpil. Si Bondye te konn kabicha, m pa t ap leve maten an. E sè Tamara, si Bondye te konn kabicha mwen avè w maten nou pa t ap leve. Sè Woodline, si Bondye te konn kabicha Franelion, an verite mwen avè w maten nou pa t ap ka leve. Ban m fè w viv yon ti kras ladann avan menm ke nou lapriyè. Bon, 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 ban m di w bagay, ban m di w bagay. Pou valè jèn fi, jèn gason ke dyab la fè fou nan lari, ap bwè dlo, dlo, hein, dlo sal nan kanal. Sa kondane anba jouk satan yo. Èske w la avèk mwen? Sa kondane nan perisil yo. Gen moun dyab la tèlman, hein, gen, ou tande sè Wideline? Gen moun dyab la tèlman pran yo, l avègle yo, l fè yo fou. Mesye, bon, m konn ap gade, m konn ap gade yon, m ap gade yon jèn fi avanyè la, t ap nan toutouni nan lari a. Ou konprann? Dyab la pran l, li fè l fou. E kòman, èske mwen avè w nou pa merite pou n di Bondye plis, plis ke mèsi, hein? Plis ke mèsi, wi. Enben, an nou, nou prepare nou, nou pral lapriyè, wi, aprè kèlke segond la, donk nou pral lapriyè, hein? Sè Wideline, pataje live la, pataje Frè Anelion, pataje Sè Tamara, pataje live la. Donk tout glwa se pou Bondye. Enben, moman an rive pou ke nou ale lapriyè le Senyè. Donk ou menm maten an, Bondye fè w gras, ou leve maten an. Pa bliye, ou wè vwazin ki bò kote w la, si w ta mande l kòman l leve, l ap di w, m pase yon move nwit. Si w ta mande kòman w ye, l ap di w, yè swa m pa dòmi. M gon dyab ki peze m, m santi gon bagay ki peze m. Si w ta mande kòman w ye, pitit, m pran nouvèl, frè m nan mouri, kouzin mwen mouri, matant mwen mouri, grann mwen mouri, manman m mouri wi. Donk men ou menm maten an, Bondye fè gras maten an. Gen anpil rezon pou w remèsye Leseyè, pou w di Bondye mèsi. Enben, kèlkanswa kote w ye, ou menm k ap met ajenou pou w di Bondye mèsi, met ajenou. Ou menm se k ap leve de men w anlè, kèlkanswa pozisyon w ap pran. Donk, ann nou pran pozisyon, ann nou remèsye Leseyè, ann nou lapriyè. Ke Bondye beni w maten an. Ann ale. Dieu Alpha l'Omega le commencement et la fin Seigneur ou se A ou se Z ou se reparateur de brèche ou se vainqueur de la mort Seigneur maten an nou pa gen mo nou pa gen mo pou nou ta diw nou pa gen mo nou pa konn kòman pou nou ta prezante devanw adorasyon nou yo twò piti remèsiman nou yo twò piti pou nou ta ba ou Seigneur Dieu gad yon kantik gad jan gad jan gad jan mo kap soti nan kantik la Seigneur Dieu ap Mwen menm maten an m santi m ta rete tout tanm la konsa map beni nan kantik la paske si w te konn kabicha vre senyè Dye lè konsa m patap ka leve maten an sè yo ki avèk frè yo ki anba live la ansanm avè nou patap ka leve maten an gen moun ki tal dòmi yèswa menm lè ansanm avèm ki pa leve mwen menm ki ankò la ki ankò vivan Lè m gade m wè m gen 2 men, m gen 2 pye, m gen 2 zye, m gen lapawòl toujou. Se paske w vivan toujou wi Senyè. Senyè ènmi an fè anpil plan wi pou nou pa leve maten an. Li fè anpil plan pandan n ap leve maten an pou nou tande move nouvèl de fanmi nou. Swa stroke te ka kite nou kouche toujou oubyen lapawòl nou te ka koupe Senyè Dye. Men ou menm ou ankò la pou amou w gen pou nou, pou gras ou Seyè Dye. Pou mizèrikòd ou, ou toujou kite nou an vi, ou toujou kite tout bagay nan kò nou ap fonksyone. Seyè kiyès nou ye? Lè nou gade eta nou Seyè Dye, lè nou gade sa nou fè w, Papa cheri ki pa nan volonte w, dèfwa Seyè Dye nou kloure w sou kwa ankò, nou kloure w a chak minit, a chak segond. Seyè, nou pa bon non, nou pa bon Seyè Dye pou nou t ap site non w nan bouch nou, men piske w gen konpasyon pou nou, konpasyon w renouvle chak segond nan lavi nou Senyè Dye. Se sa k fè w kite nou leve maten an pou nou kapab beni non w, pou nou egzalte non w, pou nou ba w glwa, lonè, louwanj ou menm sèl merite. Senyè, ènmi an fè anpil plan dèyè nou. Y ap veye kilè pou yo tande rèl. Y ap veye kilè, Seyè Dye, sa yo anvi tande a pou rive. Non, Seyè, nou pa dakò. Pa janm kite jou sa a rive pou yo. Pa janm kite Seyè Dye yo tande sa yo ta anvi tande de nou menm nan. Pa janm kite sa yo ta anvi wè de nou menm nan rive vwe Seyè Dye. Seyè kiyès nou ye? Nou beni non w maten an wi papa cheri. Pandan nap mande w Seyè Dye pase vizite chak moun ki anba live la ki gon pwoblèm Seyè diferan. Pase vizite chak moun ki sou kabann lopital. Gen moun Seyè Dye maten an se kouri yo kouri avèl, nan minwi an se kouri yo kouri avèl, nan inè di maten an se kouri yo kouri avèl, men nou menm ou kite nou kouche, ou te kite yon zanj pou ta veye nou Seyè Dye, kiyès nou ye? Kiyès nou ye? Èske se bon nou pi bon pase lòt yo? Èske se pi bon nou pi bon lòt yo pase lòt yo Seyè Dye? Èske se yon lajan nou depoze pou nou dòmi, pou nou leve maten an? Non Seyè, men se amou ou gen pou nou an, mizèrikòd ou gen pou nou an. Se sa k fè nou dòmi, nou leve. Dyab la fè anpil manèv pou nou pa leve maten an. Men ou menm, ou deklare arete e sache sou lavi nou, paske nou gen pwo, Amèn, ou gen pwomès ou sou lavi nou Seyè Dye. Nou pa ka jwe, Papi cheri, lè nou leve, lè nou gade nou wè nou gen de men nou, nou gen de pye nou, nou gen souf de vi toujou. Se pou nou ba w glwa, lonè, louwanj a chak tan, Seyè Dye, chak segonn. Mwen menm spesyalman, Seyè Dye, m dwe louwe w chak segonn, chak minit. Pou kote w pran m Seyè Dye, pou sa w fè nan lavi m. Mwen m konn al travay defwa m pa panse si m ap rantre lakay mwen. Lendi a Seyè Dye se pa 1 de bal ki pa chante pou m travèse vin lakay mwen, m pa ka travèse vin lakay mwen. Se yon avoka ti chèz ki travèse ansanm avè m pou tèlman bal t ap tire mwen m pa t espere m t ap rive lakay mwen. Men m rive m rive lakay mwen m ap tranble m ap gade èske se mwen menm ki rive lakay mwen toujou, m ap gade èske se mwen menm ki rive, èske m gen 2 pye m gen 2 zye m vre. Èske m travèse vre pou m rive lakay mwen? Kiyès nou ye, Seyè? Di nou kiyès nou ye pou w ap veye sou nou konsa? Kiyès nou ye, menm jan otè a chante, li di, kiyès nou ye pou w ap veye sou nou konsa? Kiyès nou ye, Seyè Dye? Kiyès nou ye? Dèfwa nou engra, nou engra anvè w, Seyè Dye. Menm lè w fin fè yon bagay pou nou, tan pou nou ta di w mèsi, Sentespri, tan pou nou ta pase yon moman nan prezans ou, pou nou ta di w mèsi, nou chita n ap bay blag ansanm avèk yon lòt zanmi. Nou chita, Seyè Dye, n ap rakonte yon lòt bagay yon frè te fè, Seyè Dye, ki pa t nan volonte w, tan pou nou ta ede l priye. Seyè, n ap mande w pou retire ipokrizi. lahèn, rankin nan nou menm, Seyè Dye. Fè nou zye nou fikse sou ou, Papa cheri m nan, pou nou gade dwat anwo. Amèn. Paske Seyè Dye, ou pa lwen pou retounen, ou pa lwen pou retounen. Sentespri, ou pa lwen pou retounen, Papa cheri. N ap mande non lè w ap retounen an, se pou nou pou gentan jwenn nou nan kondisyon ou ta vle pou nou ye a. Seyè, n ap mande w maten an, vizite chak moun ki gen doulè atwòs, ki pa t gentan al lopital, ki pa menm gen kòb, Seyè Dye, se pa lopital la yo pa ta ale non, men se lajan yo pa gen pou y al lopital la. E si yo rive lopital la, yo gentan konnen, anvan yo mete pye yo nan lopital la, y ap gentan depanse tout sa yo te gen. M pa bezwen di w pou lè yo fin antre pou yo kouche sou kabann nan, Seyè Dye. E demon yo se lopital la yo rete, y ap veye fanm ansent yo, fanm ki pral antre nan sal sezaryèn yo, fanm k ap pouse bebe yo, se yo menm y ap veye. Seyè, n ap mande w, tanpri, pran pozisyon, pran antre nan lopital yo, Papa cheri. Konbat, Seyè Dye, konbat Sentespri, konbat Wa de glwa, konbat, Seyè Jezi, tout move lespri ki kanpe sou lavi pitit ou. E Seyè, pwomès ou gen sou lavi nou, se pwomès de pè, non de malè, Seyè Dye. N ap mande w, Papa cheri nou an, tanpri, fè nou rete dan la sanktifikasyon, dan la fidelite. Fè tout sa n ap di, Seyè Dye, se bagay ki pou fè w plezi, bagay k ap sot nan bouch nou, Seyè Dye, se bagay ki pou fè w plezi, se pa bagay ki pou atriste lavi w, Seyè. Maten an, n ap mande w, tanpri, rete nan lavi nou, Seyè, malgre dyab la ap wonje toutotou de nou menm, pou l fè nou kite w, Seyè Dye, n ap mande w kenbe men nou, pa kite se nou menm ki kenbe men w. Si se nou menm ki kenbe men w, n ap lage w, men si se ou menm ki kenbe men nou, o non de Jezi Kris de Nazarèt, n ap rive. Seyè, maten an, gade tout fanm ki mare, Seyè Dye, nan pye bwa, tout grenn sandal ou wè, tout chèz ou wè, se moun yo mete chita, tout moso twal twa koulè ou wè, Seyè Dye, se moun yo mare pou pa anyen. N ap mande w maten an, Seyè Dye, voye zye w, mete dife, Seyè Dye, nan chak pye bwa sa yo, nan sous dlo. Men, deklare arete e sache sou lavi yo, deklare arete e sache, Seyè Dye, paske se Bondye Toupwisan. Seyè, maten an, sa se priyè nou, nou adrese ansanm avè w, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Amen. Amen, amen, amen. Mèsi tout moun ki t ap beni avèk nou. La sè Woodline, mèsi. La sè Tamara, mèsi. Frè Anelion, tout zanmi ki anba live la, ou menm ki donk pa t gen chans leve maten an, ki pral swiv nou. Donk nou remèsye w, ke Leseyè kapab beni w. Maten an, se yon plezi pou nou te ansanm, pou ke nou te pote an moman priyè sa lakay ou. Donk, madanm, di dènye mo nou an ale non. Nou prale. Ou kwè m gen dènye mo? M santi m ta rete la tout tan m ap adore avèk mizik la. Paske si Bondye te konn kabicha mwen menm m pa t ap leve maten an. Non, m pa t ap ka leve maten an si Bondye te konn kabicha. Paske mwen menm ènmi an fè anpil plan dèyè m. Men m regrèt sa pou li, m taye l an pyès o non de Jezi Kris de Nazarèt. Bondye beni nou, Bondye beni nou, m te kontan ansanm avèk nou. Tout moun ki t ap swiv ansanm avèk nou anba live la, ke Bondye beni nou. Ke jounen sa pote tout sa k bon nan lavi nou. Menm jan David toujou leve l kòmande jounen an, mwen m kòmande jounen an pou nou. Si nou pa kapab, mwen m kòmande l pou nou. Se pou jounen an pote tout sa k bon nan lavi nou. Menm jan nwit lan pale ansanm avèk jounen an, yo kominike. Pa gen moun ki tande bwi sa yo di, e sa yo di pou rive a, li rive vre. Mwen m deklare sou lavi nou, chak moun ki t ap swiv anba live la ansanm avè nou, Se pou tout sa k bon nan jounen an vin jwenn nou o non de Jezi Kris de Nazarèt la. E tout sa nou ta pral rankontre se nan pandan jounen an ki pa t nan volonte Bondye, nou ranvèse yo. E se pou yo pèdi chemen nou o non de Jezi Kris de Nazarèt. Yes. Enben, m pa di anyen non, sof ke m deklare shalom sou lavi w, shalom sou lavi fanmi w. Donk, toujou rete konekte, toujou lapriyè. Donk se pou Bondye ki gen tout pouvwa kontinye beni w, beni fanmi w. Deja, nou swete w bon wikenn, bòn joune, ke le Seyè vou benis. Shalom sou lavi w, shalom sou lavi fanmi w. Shalom, shalom hein. Si Bondye te konn Kabicha, mwen avè w nou pa t ap la. Bye bye, a la pwochèn hein.